Hello guys, sak pase? Jodi a nan video sa, nou pral moutrew kijan pou lè ou fin depoze goud sou Naya Crypto, kijan pou achte swa BUSD avèk Dash avèl. Mwen konseye nou itilize navigatè Chrome nan, paske gen de pafwa yo konn ap fè update sou aplikasyon an, sa vin fè ke nou pa ka fè exchange sou li. Ok, n ap klike sou Chrome nan la, epi n ap antre website la ki se www.nayacrypto.com. Epi lè sit la fin load, nou pral nan menu an. Depi m di menu, se 3 ti bar sa yo ki anlè a la. Epi pou n al login. Epi n ap klike sou sign in. Epi mwen pral antre email mwen, password, epi m ap klike sou je ne suis pas un robot. Ok, osito m fin antre l, men m konekte la. Kounya nou pral nan menu. Ok, gen 2 fason pou chanje Dash ou yo an BUSD oubyen an Dash. I mean, goud ou yo. Swa nou itilize Instant Buy and Sell, sètadi n ap tou chanje l, konvèti l otomatikman a pri makèt la, swa n al nan exchange, lè sa nou pral plase yon òd. Ok, nou prale pou premye a, Instant Buy and Sell. Ok, lè n rive la, fòm n ap chwazi goud, HTG. Epi, si se an BUSD, n ap chwazi BUSD. Si se an Dash, n ap chwazi Dash. Ok, epi nou mete kantite a. Nou kapab mete 5000, ok, l ap ban nou kantite. Konsa tou, la, si nou gen BUSD, nou ta bezwen HTG, nou te gen dwa vin la, nou chwazi anlè BUSD, BUSD, epi anba, nou chwazi HTG. Ok, si nou gen 39 BUSD, ok, sètadi, yo di m ap resevwa 3580 goud, epi ap gen frè ki se 7 goud. Ok, m ap annik klike sou submit, epi mwen konvèsyon an fèt. Dezyèm fason m ka al konvèti l, se lè ke m al plase yon òd. Ok, ann pran egzanp, si m gen BUSD la, 39 BUSD, mwen di mwen vle vann li a 110. Mwen pral nan menu an, m al nan exchange, epi m al chwazi HTG la. Apre, m vin chwazi BUSD la. Epi, BUSD a load, n ap gade la, se BUSD HTG, sa se graf BUSD HTG a. M ap monte la, ok. Si nou gen goud, nou prale nan buy BUSD a, sètadi si nou gen goud nou bezwen achte BUSD, nou kapab di n ap achte BUSD a, nou mete nan pri a, ok, nou pral ranpli 3 liy sa yo. Pri, kantite, epi total. Ok, nou gen dwa di n ap achte BUSD a 100. Ok, ki total BUSD n ap achte? N ap achte pou 100 dola. Ok, yo di n ap bezwen 10 000 goud, epi n ap pase place buy order. Ok, konsa tou, si m bezwen vann, m bezwen goud, m gen BUSD, m bezwen goud, m bezwen vann li a 100 oubyen 110, oubyen nenpòt pri m vle a, m ap vin nan sell BUSD. Nan pri a, mwen mete pri ke m vle vann li an mwen menm. Paske lè w se yon spot exchange, li ba w posibilite pou w plase òd pa w. Mwen mete 110, Kantite a, mwen mete 30 BUSD. Ok, yo di total m ap resevwa, m ap resevwa 3300 goud. Epi mwen klike sou plase òd mwen an pou m vann. Kan m fin klike sou li, n ap jwenn yon mesaj k ap moute. Ok, men mesaj la, li di m ke òd mwen an plase. Pou m bezwen verifye, mwen kapab vin la nan Open Orders. Ok, m ap wè òd mwen fenk sot plase a, nou kapab wè lè a. Si m gade lè telefòn nan, anlè a avèk lè sa, se prèske se li menm. A pri a 110, etsetera. Nan la a tou, si n gen òd la, òd ki pase yo, n ap wè yo la a, oubyen sa n cancel yo tou. Epi fon yo, tout balans ke nou te genyen, kit nou te gen Dash, kit nou te gen BUSD, kit nou gen HTG, n ap wè yo la a. Ok, m panse videyo sa te ede n, epi m ap ban nou randevou pou yon lòt videyo. Si n gen kesyon, pa ezite poze yo nan kòmantè a oubyen sou gwoup Telegram Crypto News Haiti a. Mèsi.